Bonjou, bonswa, meditasyon espirityèl pou jodi a. N ap li pou nou nan Lik chapit 22, vèsè 31 a 32. Simon, Simon, koute! Satan mande pouvwa pou l pase nou tout nan laye, tankou grenn y ap vannen. Men, mwen lapriyè pou ou, Simon, pou konfyans ou nan Bondye pa febli. Ou menm, lè w a tounen vin jwenn mwen, bay frè ou yo fòs. Tit meditasyon an, Rete fidèl nan pèsekisyon w yo. Premye kretyen yo te arete, tòtire, masakre e menm egzekite paske yo te refize adore anperè women an ak bondye l yo. Petèt, Seza t ap epaye lavi yo si yo te dispoze sèlman bese tèt yo devan l epi nye Kris la. Jodi a, sikonstans yo pa tèlman grav pou nou menm k ap viv nan peyi kote krisyanis la gaye toupatou. Malgre sa, nou lite ak presyon ekstèn pou minimize oswa nye lafwa nou. Epi nou ka eseye eskize chwa nou fè yo. Apre tout sa, pou pwòp sekirite li, menm Pyè demanti konnen Kris la. Lik chapitre 22 vèsè 54 a 62. Li di l pa konnen moun konsa. Menm jan ansanm avèk disip sa a, nou menm tou nou pa pafè. Men, menm si lafwa Pyè te pèdi, Bondye te konnen li t ap jwe yon wòl enpòtan nan kwasans legliz la, Matye chapitre 16 vèsè 18. Menm jan an tou, nou tout, san endistenkteman, nou gen opòtinite pa nou pou nou kapab repanti epi patisipe nan travay Kris la fè pou bati wayòm nan. E kite m di nou sa ke chak bagay ke n ap fè apati jodi an, y ap antipile oubyen tou y ap rasanble de sa ke nou pral ye demen nan wayòm Bondye a. Wayòm nan gentan kòmanse deja. Donk, m vle fè nou konnen ke nou tout nou gen enpòtans nou nan travay la. Se nou chak pou n mete men nan pat lan poutèt pou l kapab avanse. Ke Bondye beni nou.